Mezanmi bagay la mare pou Alex. Kote FH gon pouvwa tèt chaje ki sou li kounya ke Alex pa ka fè fas ansanm avèk misye. Donk gade kote misye fin maltrete Alex, byen maltrete, lè bagay la twòp pou Alex, Alex pat ka reziste, li te oblije pete kouri paske FH vin on jan envensib pou misye, misye pa ka fè FH anyen ankò, misye oblije lage pye li, li pete kouri. Jan nou te konnen l deja, senatè a li menm ki gon foli pouvwa, gen foli dirije mond, ebyen misye te bay Fanfan yon misyon pou l te chèche 7 fragman miwa ansanm avèk yon liv sakre pou li. Ebyen, bagay sa pral mete misye nan gwo pwoblèm ansanm avèk Fanfan. Kote misye te bay Fanfan misyon, ebyen Fanfan pèdi yon pakèt tan avèk misyon sa. Kote Fanfan te fin jwenn 6 priyè, li te manke yon dènye priyè pou l ouvri pòtay k ap ba l aksè ansanm avèk fragman miwa yo epi liv la. Men malchans pou Fanfan, nan pase mizè pou jwenn setyèm priyè a ke Prepre te genyen, epi Prepre fini pa pran 2 ladan yo. Ebyen ki pwoblèm, kisa k pral pase? Sena a pral deside chache lòt mwayen pou jwenn fragman miwa ansanm avèk liv la. Ebyen misye jwenn avèk yon lòt malfektè. Misye deside vin jwenn ansanm avèk Fanfan pou Fanfan ka ba l 6 priyè yo. Men, Fanfan pral oblije fè wont sèvi kòlè paske l pa ka kite senatè a okouran ke li pèdi 2 ladan yo. Ebyen l fè kòmsi se gwo ponyèt li, li di senatè a pa gen sa pyès, menm si w te depoze lajan ban mwen kounya la, mwen p ap ba ou yo. Ebyen se paske misye pa gen 6 priyè ankò. Pou le moman, misye gen sèlman 4, ebyen misye oblije sòti pou l fè fas kare ansanm avèk senatè, ebyen bagay la pral mal tounen pou li. Ebyen jan n ap gade malfektè sa ki prepare li pou l frape misye, pou l met nan bòl misye, ebyen malfektè a maltrete misye, byen maltrete, bagay yo rèd pou Fanfan. Fanfan pa gen 6 priyè e Fanfan ki ta fè gwo nèg, èske Fanfan ka fè bak? Pa ret kwè Fanfan gon sèl solisyon, se lage pye l. Jan nou te konnen l deja, konba a rèd. Alex oblije al jwenn ansanm avèk Prepre kote misye pat menm ka pale, ebyen Prepre desonnen misye pou misye pale. Misye al di Prepre ebyen ou sonje bagay ou te konn ap di m pouvwa ki te gen nan lèzè se chak 100 tan l tonbe sou yon moun nan, ebyen se FH ki jwenn li, way! Se pi gwo kout kouto Prepre te ka resevwa. Prepre pa konn sa pou l fè ankò. Ebyen se konsa Alex, se konsa FH ap debake, Alex kou kache dèyè do Prepre, ebyen Prepre li menm li tounen yon bout bwa paske misye pè kou chat ki wè, kou rat ki wè chat. Ebyen misye kanpe rèd kite Alex ap pran kou, Alex ap pran kou, Alex ap pran kou. Lè Alex wè l ap pran twòp kou vre, l ap di Prepre, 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 ebyen lè Prepre pral deside fè yon ti mouvman, ebyen FH mete nan bòl misye. Ebyen nou menm k ap gad videyo sa ta renmen konnen kisa k pral pase ansanm avèk nèg sa yo, se pwofite klike sou klòch notifikasyon pou pa rate pwochèn videyo a, epi pa bliye tou pwofite abòne ak chanèl la pou chanèl la ka grandi pou n ka jwenn pi bèl videyo konsa ankò. Kanta mwen, n ap wè nan yon lòt videyo.